Kòman nou ye guys? Se John Peterson ki antre lakay nou. Maten an mwen santi mwen kontan le fè ke m jwenn privilèj pou m vin fon ti pale avèk nou guys. Sa fè bèl lirèt m te sipoze fè sa, men malerezman sa pat janm ka fèt, m panse ke pou plizyè rezon. Se sa ki koz prezans mwen jodi an kote ke mwen deside, byen antandi, vin fon relyèf de koz silans mwen. E anvan ke m kòmanse, li ta enpòtan pou mwen remèsye de fason fòmèl tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. M raple mwen lè m te kòmanse, sitiyasyon yo pa t two an favè mwen. E pe a pe, fanmi ap grandi, fanmi ap grandi, e m kwè ke nou apeprè 7000 abòne. Donk, mwen trè rekonesan. Mwen di nou mèsi. Mèsi a tout ansyen yo e mèsi a nouvo yo. Nou gen pratikman 2 zan depi ke chanèl la izole, nou pa vrèman vini avèk des aktivite. M panse ke menm jan sa manke nou, mwen menm tou, reyaksyon nou, sa manke mwen. Men, daprè le causalisme ki son doktrin filozofik, tout fait a une cause. Se sa k fè jodi an, m vin pale ansanm avèk nou, an tout franchiz pou m di nou ke e gen plizyè bagay ki pase mwen, sitou nan vi pèsonèl mwen, sitou nan antouraj mwen, sa yo malerezman yo vin koz ke chanèl lan li pat ka fonksyone jan pou l te fonksyone, sitou pa rapò a de objektif ke nou menm nou te fikse. E byen antandi m ap fè nou konnen ke chanèl sa a, objektif li se non sèlman pataje enfòmasyon, se fè kou metraj, epi vini a de bagay funny ki kapab pèmèt ou ri, paske n ap viv nan yon peyi, n ap viv nan yon konjonkti kote ke nou bezwen pou nou ri. Nan moman m ap pale avèk ou la, se kòmsi tout moun, sitou pou Ayisyen, si w pa fou, ou mèt konnen se gras Bondye, paske kondisyon yo reyini, tout moun ta sipoze ap tire wòch, tèlman bagay lan grav. Raple ke nou m te di nou, rezon ki eksprime silans mwen, se tou senpleman mwen kapab di ke sa k te konnen konnen, sa k pa konnen pa konnen. Malerezman, mwen te vin gon ripti e m te gon moun nan vi mwen e m kwè ke nou te konn prete men fòt ansanm e malerezman pou de rezon de rezon de vi e sa pa rive mache e m kwè ke nou se de granmoun, ok, e sa pa rive fèt e nou pa ka lamante pou sa, nou pa ka ni kritike pou sa, sof ke dèfwa nan lavi gen moman w konn rive epi ou di bon ok, chak moun oblije fè wout yo, ok. M panse ke sa a, desizyon sa a, li te vin koze yon pakèt chanjman, ok, byen antandi demenajman, e li te vin koze yon pakèt bann lòt bagay. M panse ke sa se youn nan rezon kle yo. Dezyèm rezon an, m panse tou, m pa konnen, gen moun ki konnen, gen moun ki pa konnen, mwen se yon rezidan o Chili. Sa vle di, m ap viv nan peyi Chili. E deja, sa fè yon bon nonb dane depi ke m ap viv nan peyi Chili. Pa rapò a pèspektiv ke m te fikse pou chanèl lan, sètadi pou mwen fè kou metraj, eksetera. Gen plizyè nan aktè sa yo, pou de rezon pèsonèl, pou de rezon de travay, genyen ki malerezman pa nan menm vil ke m ap viv la ankò, e genyen tou ki vin deplase, e majorite, m kapab di 80 pousan nan yo, yo pa Chili ankò. Ok, genyen ki rejwenn fanmi yo lòt kote. Donk, m panse ke la ankò, li te vin koz ke e nou pa ka fonksyone jan ke nou ta sipoze fonksyone a. E gen peyi, kowonaviris lan pa t vrèman frape. Ok? Men isit o Chili, kowonaviris lan li te fè gwo, gwo, gwo enpak. E pandan yon bon nonbre de tan, tout aktivite te sanse paralize. Ok, tout aktivite te sanse paralize. Dèfwa, menm sòti ou pa ka sòti. M sonje yon epòk, pa semèn ou ka sòti sèlman 2 fwa. Chak fwa w sòti ou gen sèlman 2 zè de tan pou fè kous, ou ap achte, ou pral nan makèt, whatever, ok? M panse ke tout sa yo te vin anjandre enkapasite pou nou ta fonksyone jan nou ta sipoze fonksyone an. E dotanplis tou, mwen menm, e m te pale de ripti, eksetera, mwen te vin genyen lòt priyorite ke m jije ki te pi enpòtan. Dakò, paske lavi dèfwa gen bagay ou oblije anbrase yo. Ok? Gen bagay nan vi pèsonèl mwen, de priyorite, travay, eksetera. M te oblije plis fokis sou bagay sa yo. Se sa k fè nou pa jwenn videyo pi konsekitif jan ke nou te konn jwenn li an. Sensèman mwen lamante sa a tout ansyen abòne m yo e gen moun ki ekri m an prive via Instagram, via YouTube, gen moun ki ekri m via Facebook, ok, nou gen menm moun ki pwòch nou, ok, ki ekri nou, ki di nou pou nou kontinye a travay ki ap fèt la, ok. Mwen ap prezante m ekskiz a tout moun sa yo. E m kapab pwomèt nou, nan yon avni pwòch, nou pral kòmanse, ok, reprann aktivite sou chanèl lan kòm alakoutime. An gwo, se te sa ke m te vin di. Se te premyèman, ripti nan vi pèsonèl mwen, deplasman ke ki te oblije fèt apre ripti lan, e mank pèsonèl pa rapò a aktè yo, yo menm tou ki te vin deplase. Nou gen epidemi an ki t ap fè raj, ok, e nouvèl priyorite ke mwen menm te oblije anbrase. Se tout sa yo ki kapab eksplike silans pandan okou dè 2 ane pase. Anfèt, m panse ke se te objektif videyo an. Mwen ap remèsye tout moun fòmèlman. M ap di nou mèsi pou pasyans nou. E mèsi a tout moun ki pran san yo, ki pran tan yo, ki gade videyo an. Jan ke m pwomèt nou, nan jou k ap vini yo, nou pral aranje nou, ok, pou nou kapab reprann tout sòt daktivite ki te konn fèt sou chanèl la. Mèsi a tout moun. Konnen ke m renmen nou. Kontinye abòne, kontinye vini avèk de sijestyon. E si pa kont gen moun, ok, ki ap viv nan zòn avwazinant oubyen nan menm sektè ansanm avèk mwen, ki anvizaje pou sinema, ki ta renmen, e si gen moun tou ki genyen de pwojè, ok, li pa gen moun ki pou filme, ok, mwen menm mwen ka ni filme, m ka ni reyalize, eksetera. Nou kapab toujou antre an kontak ansanm avèk mwen. Mwen te kontan anpil, babay tout moun, a la pwochèn, John Peterson, ce fut un plaisir. Bye.